Mesye, e jan m di w la. Wi, wi, wi. Se yon viza m vin chèche la, mesye. Ok, ok, ok. E ou fin chèche viza. E bon, avan nou kòmanse, m ap poze w kèk ti kesyon, mesye. M ap koute w, wi. Ah, kòm mwen se patriyòt mwen ye, e n ap pale an kreyòl, ok? E, mesye, ban m non w konplè. Non pa mwen se Petizo tout jan. Petizo tout jan. Yeah. E ki laj ou gen? Ban m ane ou fèt la menm konplè. Ane m fèt la, mwen pran yon dat mayi. Ane m fèt la se 1980, ah, 84, yon bagay konsa. 1984. E mwa, ki mwa, ki mwa? Mwa se, mwa mas. Ok, mwa mas. 7 mas. 7 mas. Ok, mesye, e viza ou vin mande a, sou ki kritè? Kisa, èske se viza pou vizisman oubyen al vizite oubyen al rete? Sou ki kritè ou vin mande viza? Bon, depi ou ban m viza, e viza a, e peyi a m ye. Peyi a. Mesye, kisa w genyen kòm pwofesyon oubyen biznis? Ki biznis ou fè? Sou mwen, ah, si m kòmanse esplike w, li p ap bon pou ou. Wè, wè. Pale, pale, ann ale, ban m youn, ban m youn. Mwen menm, bon, pwofesyon m se kiltivatè bagay plant. Pa gen pwoblèm. Ki biznis ou fè? Ki biznis ou fè? Ki biznis ou genyen? Biznis, afè machin, wi, machin. Machin. Pa gen pwoblèm. Bon, mesye, bon. Mesye Petizo. Ouh! Talè, mesye. M ap tann ou, wi. Bon, mesye, dapre jan m wè dosye w la, e dezole. Ou pa kalifye pou sa, mesye. Bon, mesye, m pa jwe foutbòl, m pa kalifye. Non. Kòman sa k fè sa? Bon, petèt kòm ou yon moun ou pa gen moun vini avèk ou, sa vle di mesye ou pran refi. Ou pran refi. Enben, pa gen pwoblèm non. Oh, gon bagay m bliye di w. Oh, sa. Gon bagay m bliye di w. Wè. Gon bagay m bliye di w. Wi, sa l ye la, mesye? Sa k fè m tounen la. Wi. On bagay, bon, m p ap fè twòp literati. Bon, m manje kat konsil deja. Kat konsil ou manje? Yeah. Men, poukisa ou manje yo? Chak m vini, m vin chache viza yo di m m pa kalifye. Sa w sot di m nan? Lè m al lakay mwen, Sa vle di, m manje yo, ah men pa gen pwoblèm non. Non, men mesye, mesye, ou kalifye, ou kalifye, mesye. Ah, m kalifye. Ou kalifye. Oh. Ou kalifye. Non, non, mesye, M kalifye. Ou kalifye, mesye. Oh, Olye de viza 5 an, m ap ba w viza 10 an, ok? Bon, ou te genlè di m pa kalifye. Non, men, mesye, 10 an. Ok, m panse kwè, n ap pran yon randevou pou n fikse lòt bagay, ok? E dabò, se mwen ki pou responsabilite, m ap peye premye vwayaj ou a, tande? Tikè ale, tikè retou, ok, mesye? Pa gen pwoblèm. Ou kalifye. E souple. Ou kalifye, mesye. E souple, m di w.